Pou moun ki konn ap di, Let's discuss about the problem yo, m vin pote yon ti koreksyon pou nou. Vèb discuss lan gentan vle di to talk about. Donk, si l gentan vle di to talk about, sa vle di ke nou pa bezwen prepozisyon about lan la ankò. Li pral vin parèt repetitiv. Epi discuss se yon vèb tranzitif. Sa vle di ke li gentan aji sou objè an, ki se pwoblèm nan. Donk, olye pou n di Let's discuss about the problem, n ap di Let's discuss the problem. Si toutfwa ou ta vle itilize about, ou kapab itilize vèb to talk. Lè sa a ou kapab di, Let's talk about the problem. Ou kapab fè discuss tounen yon non, discussion. Lè sa a, ou kapab di, Let's have a discussion about the problem. Mwen espere ke nou pa janm fè erè sa ankò. An pasan, kiyès nan sa yo ki bon?